Bonswa, bonjou mezanmi. Kòman nou ye? Kòman nou te pase semèn nan? Ebyen jodi a, se moman pou m vin avèk dezyèm pati videyo pou nou ka konnen kòman pou nou ka fè kòb avèk Temu. Si nou raple nan premye pati a, mwen te fè nou konnen ke n ape bezwen yon personal website pou nou ka kreye yon blog, epi n ap bezwen de lòt website. E lòt website yo, se mwen menm k ap ban nou yo, men avan tou, fò nou gentan gen personal website nou anvan. Sa n ap gade nan ekran la, se yon link mwen genyen, yon referral link, sa vle di ke, kisa yon referral link ye? Nou siyen avèk yo anba link pa m nan, y ap ban m yon senp ti komisyon ki p ap deranje nou, ki p ap soti nan nou menm. Ebyen, yon moun ki ta bezwen kòmanse website pa w, yo ka fè blog lan pi vit ke posib, kontakte m, m ap ban nou link sa. Epi pou nou ka arive kreye sa pou nou ka kòmanse. WordPress lan li pa koute w anpil lajan. WordPress la pa koute w kòb menm. Se sèlman sa k ap koute w kòb, se pou w pran domain name nan, ke m pral montre nou ki pa anpil lajan pou w pa ane. Epi theme yo, sa n ap bay sèvi pou nou ka fè website lan bèl lan, se pa peye n ap peye pou yo. Gen nan yo nou ka peye, men kòm se kòmanse n ap kòmanse, nou poko fò, nou poko konn kisa pou nou fè, nou pa bezwen nan peye pou yo. Tout sa n ap bezwen yo gratis ti cheri. Ebyen, èd sa m ap ban nou an, m ap ofri nou an, li vini lakay nou pa a la gras de Patrick Turenne, ki se mwen menm, Turenne Health and Wellness, e Katia Turenne, se menm nou menm nan. Epi w ap jwenn nou nan Shuber Life avèk Rona Live. Si w bezwen rankontre avèk nou, se kote sa yo pou rankontre avèk nou. Se sèl nan kote sa yo w ap jwenn Patrick Turenne pou ki ede w pou fè yon website gratis ti cheri. Ankò m ap repete l. Se Rona Live, Shuber Live, Patrick Turenne, Turenne Health and Wellness avèk Katia Turenne. Se nan paj sa yo w ap ka kontakte nou. Si w bezwen ou pa jwenn mwen nan paj pa m nan, ou ka ale nan live, nan Rona Live, w ap jwenn mwen. W al nan Shuber Live, w ap jwenn mwen tou. Ebyen mezanmi, ann kòmanse. Sa n ap gade nan ekran la, nou wè ke m gentan klike sou link la m ap pale nou an, pou m ka montre nou konbyen l ap koute nou. Eskize m si nou wè m ap gade lòt bò a, paske se de ekran m gen. M ap gade nan ekran sa m ap di nou an, afen ke pou nou ka wè l pi byen. Ebyen, ann ale, lè w fin klike sou link sa m ap voye ba ou an, w ap ale, w ap klike Get Start Now. Se an fransè pa w la li, l ap di kòmanse men. Bon, m pa konnen si yo ka mete an kreyòl. Si kòmanse an kreyòl, nou konn sa sa vle di, l ap di ann kòmanse. Epi, n ap rive nan paj sa la. Nan paj sa, li montre w tout plan ki genyen yo. M ap konseye tout moun, menm ke w pa konn konbyen website ou pral genyen, pa pran premye plan. Rezon ki fè sa, se pa paske m ka jwenn yon gran discount, I mean, yon pwofi, men se paske si w gen demen si Dye vle w chanje ide w bezwen yon lòt website, ou pral nan upgrade, epi ki ka koute w plis kòb. Men nan moman sa la, ou wè sa l di anba la, akoz nan pa m nan, avèk link mwen an, w ap jwenn yon free domain. Free domain nan, li koute w apeprè 15 a 19 dola 99 chak ane. Sa di ke ou gentan ekonomize 15 a 19 dola 99 la pandan w ap gade nan paj la. Ou ap jwenn tout sa yo ladan l, bèl bagay la, domain nan, l ap free pou ane a. Konprann? Epi w ap klike sa la. Kwè mwen menm ki gen de website lan, se nan plan sa m ye tou. Si m bezwen kreye yon lòt website ankò, m ka fè l, m ka bagay li nan sa. Konprann? M pa t gentan chèche non pou m ta fè website, m te gen dwa achte youn. M te gen yon lòt, men m pa t gentan, m pa t panse a sa. Lè m ap mete twazyèm nan, pou m montre nou kòman pou nou fin finalize bagay, m ap rekòmanse ti pati sa, pou m montre nou kòman nou ka fè sa. Paske pou m fè l, se nan paj pa m nan pou m ale, m ka achte yon new domain name, paske mwen gentan gen 2. Ebyen, ou menm ki bezwen, ou menm ki bezwen jwenn nan ki nich pou fè website ou an, ou ka jisteman Ploge sou ChatGPT. M pral montre nou nan ekran. Talè, m pral montre nou nan ekran. Montre nou talè. M pa t gentan prepare pou sa, se sa k fè nou wè se kounye a m ap fè l. Ay, ti nèg mwen an k ap fè bank nan background nan, mezanmi, eskize m. Depi talè m ta gentan fè l, men chak fwa m parèt m fè l, li ap fè bri. Ebyen, ou menm ki bezwen, ou pa konn sa pou di, kòman pou jwenn yon, pa egzanp, ou renmen pale de sante, ou gen dwa parèt nan ChatGPT, si se an franse w ap di l, ou mande ChatGPT èske l ka ba w 5 a 10 ide pou yon blog sou sante. Mwen, m ap fè an anglè, ou menm si se an franse, ou konnen franse w pi bon pase m, w ap fè an franse. Ok, lè w fin klike l, l ap bay ba w 10 jan w wè la, trè fasil. L ap ba ou yo trè konsa. Epi w ap chwazi non sa, pa egzanp, ou gen dwa a bezwen ekri l. Kounye a w ka di l pou l ba w on non pou ka kreye yon website avèk nenpòt nimewo. Kòm ou konnen w pa nan mental, ann rete nan, ann pran nimewo 8 la, pa egzanp. Kounye a m ap mande l pou l di m, pou l ban m yon website, yon domain name ID, pa domain name ID avèk non ki nan nimewo 8 la. Kon nou wè la, nou wè li gentan ban mwen 5 pou nimewo 8 la. Ou wè premye a li di Wellness 8 Hub, si w vle ou ka retire 8 la. Health, Well Health Power 8, ou ka retire 8 la. Fit Life 8, ou ka retire 8 la si pa gen yon lòt. Premyeman, lè w fin fè sa, kisa w ap fè? Ou prale sou Google, w ap fè yon website search, I mean yon company search, pou wè nan tout, w ap chèche pou wè tout sa ou wè la, èske pa gentan gon konpayi ki genyen yo. Dezyèm bagay w ap fè, pa egzanp, si w di ou pran fitlife.com, epi ou prale anlè a nan website la, ou pral klike nan, ou pral login nan website pa m nan, nan account pa m nan, kòm m gentan ladan l, pou mwen ka montre nou ke si gen youn nan sa yo ki available. Men m ap chanje screen nan kounye a la pou nou ka wè sa m ap di a. Men ok. Kounye a la nou wè, mwen menm m gentan nan, se poutèt sa mwen te di nou pou nou te chwazi dezyèm plan an. M gentan gen 2 website deja. Kounye a, m ka achte yon lòt. Sa vle di m pral gen 3. Kounye a la, kòm m gentan gen account ansanm avè avè w, m ap rete 8. Se vrè? E kounye a la, m pral chèche nan 8 sa yo, pa egzanp, m te di FetLife. FetLife.com. FetLife. W ap chèche l. Si l available, l ap di w, si ou ka achte l, l ap di w sa. Ou wè la, li di w pa ka achte l. Kounye a la, ou pral chwazi nan lòt yo. Kounye a ou pral di Vitality. Mwen m ap, kòm se an anglè pa m nan ye, nou menm nou ka toujou fè pa nou an fransè. Vitality Wellness. Kounye a ou al chèche sa ankò pou wè si ou ka achte. Sa k fè mwen menm m mande 5, men ou ka mande 10, epi w ap jwe avè yo. Kounye a la, si ou pa jwenn youn, ou ka toujou jwe avèk mo nan chak nimewo yo pou ka chache. Kounye a la, ou wè, li di m konsa ke Vitality, èske m te ekri l byen? Non, m pa t ekri l byen. Vitality. Wè, vitality.com, wellness.com, li pa available. Se sanble sa gentan gen yon moun ki genyen. M pral chwazi lòt la. Ou wè se 5 mwen mete. Kounye a m pral nan Mind Body. Mind Body Work. Vwala. Oubyen ou ka di jisteman di Mind and Body. Se bon. Jisteman montre nou kòman nou ka jwenn, nou jwenn tout sa yo. Wè, so, nan sa yo pa available. A di ke la, fò chèche chak kon jwenn youn ki pa available pou ou. Kounye a ou ka di, kounye a ou jwe avèk mo yo, health and wellness. Gade, se la ka achte l, w ap wè yo ba ou pou achte l. Ou wè menm bagay la ankò, ou pa ka achte l. Tout sa yo, yo moutre w pa ka achte yo. Tandis ke la, w ap retounen nan ChatGPT ankò, w ap mande l pou l ba w lòt ke ou ka jwenn, ou ka itilize. Pa egzanp, pou wellness for busy professional, ou ka di ChatGPT, èske li ka ba w website domain name pou sa? Kounye a la, jisteman, m va mete sa ChatGPT a. Vwala. Epi kounye a, li pral mete nou. Wè, bla, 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 ban mwen yo. Nou va wè, akoz m jwe avèk mo yo, kounye a, akoz mwen di ke m bezwen wellness for busy professional, ou wè l di wellnessforbusy.com, busy. Bonjou, mezanmi. Kòman nou ye? Kòman te pase semèn nan? Ebyen, jodi a, se moman pou m vin avèk dezyèm pati videyo pou nou ka konnen kòman pou nou ka fè kòb avèk Temu. Si nou raple nan premye pati a, mwen te fè nou konnen ke n ape bezwen yon personal website pou nou ka kreye yon blog, epi n ap bezwen de lòt website. De lòt website yo, se mwen menm k ap ban nou yo, men avan tou, fò nou gentan gen personal website nou anvan. Sa n ap gade nan ekran la, se yon link mwen genyen, yon referral link. Sa vle di ke, kisa yon referral link ye? Nou siyen avèk yo, anba link pa m nan, y ap ban m yon senp ti komisyon ki p ap deranje nou, ki p ap soti nan nou menm. Ebyen, yon moun ki ta bezwen kòmanse website pa w, pou ka fè blog lan pi vit ke posib, kontakte m, m ap ban nou link sa. Epi pou nou ka arive kreye sa pou nou ka kòmanse. WordPress lan, li pa koute w anpil lajan. WordPress la pa koute w kòb menm. Se sèlman sa k ap koute w kòb, se pou w pran domain name nan, ke m pral montre nou ki pa anpil lajan pou w pa ane. Epi theme yo, sa n ap bay sèvi pou nou ka fè website lan bèl lan, se pa peye n ap peye pou yo. Gen nan yo nou ka peye, men kòm se kòmanse n ap kòmanse, nou poko fò, nou poko konn kisa pou nou fè, nou pa bezwen nan peye pou yo. Tout sa n ap bezwen yo gratis ti cheri. Ebyen, èd sa m ap ban nou an, m ap ofri nou an, li vini lakay nou pa a la gras de Patrick Turenne, ki se mwen menm, Turenne Health and Wellness, e Katia Turenne, se menm nou menm nan. Epi w ap jwenn nou nan Chube Life avèk Rona Live. Si w bezwen rankontre avèk nou, se kote sa yo pou rankontre avèk nou. Se sèl nan kote sa yo w ap jwenn Patrick Turenne pou ki ede w pou fè yon website gratis ti cheri. Ankò m ap repete, se Rona Live, Chube Live, Patrick Turenne, Turenne Health and Wellness avèk Katia Turenne. Se nan paj sa yo w ap ka kontakte nou. Si w bezwen ou pa jwenn mwen nan paj pa m nan, ou ka ale nan live, nan Rona Live, w ap jwenn mwen. W al nan Chube Live, w ap jwenn mwen tou. Ebyen mezanmi, ann kòmanse. Sa n ap gade nan ekran la, nou wè ke m gentan klike sou link lan m ap pale nou an, pou m ka montre nou konbyen l ap koute nou. Eskize m si nou wè m ap gade lòt bò a, paske se de ekran m genyen. M ap gade nan ekran sa m ap di nou an, afen ke pou nou ka wè l pi byen. Ebyen ann ale, lè w fin klike sou link sa m ap voye ba ou an, w ap ale w ap klike Get Start Now. Si se an fransè pa w la li, l ap di kòmanse. M pa konnen si yo pa mete an kreyòl. Si kòmanse an kreyòl, nou konn sa sa vle di, l ap di ann kòmanse. Epi, n ap rive nan paj sa la. Nan paj sa, li montre w tout plan ki genyen yo. M ap konseye tout moun, menm ke w pa konn konbyen website ou pral genyen, pa pran premye plan. Rezon ki fè sa, se pa paske m ka jwenn yon gran discount, I mean, yon gwo pwofi, men se paske si w gen, demen si Dye vle w chanje ide w bezwen yon lòt website, ou pral nan upgrade, epi ki ka koute w plis kòb. Men nan moman sa la, ou wè sa ki di anba la, akoz nan pa m nan, avèk link mwen an, w ap jwenn yon free domain. Free domain nan, li koute w apeprè 15 a 19 dola 99 chak ane. Sa di ke ou gentan ekonomize 15 a 19 dola 99 la pandan w ap gade nan paj. Ou ap jwenn tout sa yo ladan l. Bèl bagay la, domain nan la pou ou a. Konprann? Epi w ap klike sa la. Kwa mwen menm ki gen de website lan, se nan plan sa m rete. Si m bezwen kreye yon lòt website ankò, m ka fè l. M ka bagay li sa. Konprann? M pa t gentan chèche non pou m ta fè website la. M te gen dwa achte yon lòt, m pa t panse a sa. Lè m ap mete twazyèm nan, pou m montre nou kòman pou nou fin pale de bagay, m ap kòmanse pa sa, pou m montre nou kòman nou ka fè sa. Paske pou m fè l se nan paj pa m nan m ale, m ka achte yon mo domain name, paske mwen ka gen de. Ebyen ou menm ki bezwen, ou menm ki bezwen jwenn nan ki nich pou fè website ou an, ou ka jisteman ploge sou ChatGPT. M pral montre nou nan. Talè m pral montre nou nan ekran. Montre nou talè. M pa t gentan prepare pou sa, se sa k fè nou wè se kounye a m ap fè l. Ti nèg mwen an k ap fè bank nan background nan mezanmi, eskize m. Depi talè m ta gentan fè l, men chak fwa m parèt pou m fè l, li ap fè bri. Ebyen, ou menm ki bezwen, ou pa konn sa pou di, kòman pou jwenn yon, pa egzanp, ou renmen pale de sante, ou gen dwa parèt nan ChatGPT, si se an franse w ap di l, ou mande ChatGPT èske l ka ba w 5 a 10 ide pou yon blòg sou sante. Mwen m ap fè an anglè, ou menm si se an franse, ou konnen franse, w ap fè an franse. Ok, lè w fin klike l, l ap ba w 10 jan w wè la, trè fasil. L ap ba ou yo trè konsa. Epi w ap chwazi non sa, pa egzanp, ou gen dwa a bezwen ekri l. Kounye a w ka di l pou l ba w on non pou ka kreye yon website avèk nenpòt nimewo. Kòm ou konnen w pa nan mental, ann rete nan, ann pran nimewo 8 la, pa egzanp. Kounye a m ap mande l pou l di m, pou l ban m yon website, yon domain name ID, pa domain name ID avèk non ki nan nimewo 8 la. Bon, nou wè la, nou wè li gentan ban mwen 5 pou nimewo 8 la. Ou wè premye a li di Wellness 8 Hub, si w vle ou ka retire 8 la, Health, Well Health Power 8, ou ka retire 8 la, Fit Life 8, ou ka retire 8 la si pa gen yon lòt. Premyeman, lè w fin fè sa, kisa w ap fè? Ou prale sou Google, w ap fè yon website search, I mean yon company search, pou wè nan tout, w ap chèche pou wè tout sa ou wè la, èske pa gentan konpayi ki genyen yo. Dezyèm bagay w ap fè, pa egzanp, si w di ou pran fitlife.com, epi ou prale anlè a nan website la, ou pral klike nan, ou pral login nan website pa m nan, nan account pa m nan, kòm m gentan ladan l, pou mwen ka montre nou ke si gen youn nan sa yo ki available. Men m ap chanje screen nan kounya la pou nou ka wè sa m ap di a. Men ok. Kounya la nou wè, mwen m gentan nan, se poutèt sa mwen te di nou pou nou te chwazi dezyèm plan an. M gentan gen 2 website deja. Kounya m ka achte yon lòt. Sa vle di m pral gen 3. Kounya la, kòm m gentan gen account ansanm avè yo, m ap klike select. E kounya la m pral chèche nan 8 sa yo, pa egzanp, m te di FitLife. FitLife.com. FitLife. W ap chèche l. Si l available, l ap di w, si ou ka achte l, l ap di w pa. Ou wè la, li di w pa ka achte l. Kounya la ou pral chwazi nan lòt yo. Kounya ou pral di Vitality. Mwen m ap, kòm se an anglè pa m nan ye, nou menm nou ka toujou fè pa nou an fransè. Vitality Wellness. Pou wè.